pale avèk ou. Ok, à la base c'est... Bon, tu connais déjà. Moi, c'est le reggae. Oui, oui. Le reggae, bon, reggae, le dancehall, c'est la même famille. Oui, c'est la même famille. Donc voilà. Men èske ou gen sponsor menm ki ede ou? Kòman sa ye nan estidyo? Kilè w ap choute videyo a? Mwen fè videyo tou, wi. Mwen m ap nan videyo a tèt kale. Men ki èske ou gen sponsor ki ede ou? Pale avèk mwen. Ah, mwen pa gen sponsor, tout je fais tout moi-même. Ou menm ki sanble dife, ou menm ki Ouais, voilà, ranmase ti grenn diri a. Ah ben, se sa. Ah ben, ou pa gen okenn sponsor, men, mezanmi, mwen menm, bon, mwen, fò m di nou gen moun Paris yo ki konekte la, Lanm Lawoz, moun Paris, nou gen Loracia, Loracia Nozan, ta renmen choute videyo a, e pale avèk. Ah, clip la sòti, wi. Ah bon? Men bay yon moun, sou ki lyen yo pral jwenn videyo a, sou ki, bay moun yo lyen, sou YouTube, Instagram? Se, bah, sur YouTube, vous allez taper L'homme à la rose. Oui. Par contre, faut faire attention. Gen plizyè. Comment l'écrire? Ouais, c'est L H O M, enfin, deux M, Oui. Apostrophe A, plus loin. La Rose. Ok. Voilà. Et puis là, vous allez trouver le clip, c'est, Pa sèl mizik sa gen sou YouTube la, non, gen plizyè, wi. Ouais, gen plizyè. Ah ben, moun, depi moun yo klike L'homme de la Rose, y a jwenn tout mizik. Et je viens de sortir, ça s'appelle On débarque. On débarque. Voilà. Lè w di on débarque, sa vle di ki sa, piti? On débarque, ça veut dire on arrive, on arrive chaud. Ah, on arrive chaud, pitit. On débarque, L'homme de la Rose. Ay, nou parèt cho devan Chinwa Kabaswa, e sa di. Mezanmi, voye kè pou lòm nan, l'homme de la rose. Se pa l'homme de la rose, l'homme à la rose. Yo resi a. Kote sa son JBL pitit. A frape, wi. L'homme à la rose. Dis-moi pas, t'as pas l'adresse. On a vu pas vite d'aller faire la.